Lè mwen te vin rive premye minis, mwen te jwenn li nan yon sitiyasyon ekstrèmman konplike an matyè de sekirite. Mwen te fè sa m te kapab pou m te retabli lòd e pouse bandi yo kote yo te ye. M ap raple, se sou gouvènman m nan ke Odma mouri, gang sa te kraze nèt, li pa t egziste. 400 Mawozo, n kraze l 2 fwa. Bon, malerezman, nou pa t ka deplase lame Dayiti pou te al kenbe pozisyon ke n te kraze yo pou polisye yo ki t ap fè yon bon travay nan moman an te kontinye chase bandi. Epi, bon, gen lòt bandi tou, tout moun konnen ki entouchab e tout aksyon ke w fè pou rantre e pran yo, pou evite ke w al genyen de viktim kolateral, paske selon enfòmasyon ke n te genyen, mesye sa yo, se de veritab bunkè ke yo gen anndan, ou ka rantre ou pa jwenn yo, epi anpil moun mouri, sa ke nou te, nou debouye n ke n te evite. Men jan m di w la, se avèk la mort dans l'âme ke n ap swiv sitiyasyon peyi a k ap degrade chak jou pi plis. Donk anpil moun. Je suis un homme d'État e m pa moun ki pral, dayè m p ap chèche djòb, mwen pa genyen pou m ap fè des étalages ki pa vo gran choz pour la consommation du grand public, men tout moun ki konn reflechi, yo kapab fè yon sentèz e konprann egzakteman sa k pase. Mwen te pase lòd pou te mete separatè yo, e m ap sonje tankou jodi a, lè m voye mete separatè yo, nou pa t menm ka jwenn yon bakolodè pou al plase yo. E m pale ak minis travo piblik la ki te fè dilijans, li debouye li, te fè yon ekskavatris sòti, m pa menm sonje ki kote li te sòt avè l, men li te debouye l, nou te mete separatè yo. Separatè yo, yo vin deplase, pa mande m kòman yo te deplase, paske m pa konnen. Ok? E se pratikman la menm choz ke ou wè yo fè pou Palè Nasyonal. Donk, yo te ka tounen al fè l tou pou Vilaj de Dye. Donk, se pa konprann Vilaj de Dye a, se au fur et à mesure n ap rive konprann li. E la mentnan, mwen tande de jounalis, mwen tande de moun tou ki trè vèse dans la sécurité, ki di egzakteman sa Vilaj de Dye a ye. E pou demantle sa k gen anba a, fò w konn sa l te ye. E si pèsonn pa t konn sa l te ye, pèsonn pa t ka demantle l non plis. E m pral genyen 3 zan, dimwens mwen genyen 3 zan deja depi m kite primati la. Poukisa yo pa janm demantle l? Se fò n poze tèt nou kesyon sa yo. Poukisa pèsonn pa ka rantre anndan Vilaj de Dye? Pou ki rezon? Fò n poze tèt nou kesyon an. Mwen ale, se pou nou konnen pou ki rezon dat mwen pa la ankò. Èske se mwen k kenbe Vilaj de Dye toujou? E talè w sot tounen sou rèv ke m te di m genyen pou m te desann al jwe baskèt anba nan Vilaj de Dye. Fò n raple nou de kontèks la. Mwen t ap enstale, mwen gon yon direktè jeneral lapolis ki prale, mwen gon lòt k ap antre. Fò n tande tout deklarasyon m te fè a. Se te yon lòd ke m te pase nouvo direktè jeneral la pou l te al netwaye anba a, pou m desann anba a pou m al jwe, paske m te konn jwe foutbòl anba a, ok. Sa vle di, fòk nou poze tèt nou kesyon, pou ki rezon pèsonn pa t ka antre Vilaj de Dye? Léon Charles ap viv toujou. DG Normil ap viv toujou. Men mande yo poukisa yo pa t ka fè l, se pa ke yo pa t gen volonte pou yo fè l. Donk, se konsa m ka reponn ou, e m pa ta swete, m toujou evite tounen sou sa, paske se pa yon gou sa, li rete amè nan bouch mwen jiska prezan. M ap pèmèt mwen fè yon dewogasyon maten an. Dewogasyon an, kisa l ap ye? Se di sa m pa dwe di. Paske antan kòm deta, mwen genyen yon obligasyon de rezèv, e jiskaske m mouri dayè. Men maten an, m ap di w sa. Èske w wè, ou toujou tande ap pale de baz nan Pòtoprens? Baz la, kisa l ye? Ou gen dwa gon baz Dèlma 30, ou gon lòt baz Kafou Ayewopò, ou gon baz Dèlma, plizyè baz Lali. Men kisa li ye? Genyen baz sa yo, yo reprezante des groupes de pression pour le gouvernement. Lè w rive nan gouvènman, ou jwenn de moun ki responsab pou pale avèk baz sa yo, ou menm ou pa ka rive sou yo. Yo depanse, dizon, 200 goud pou yo brile kawotchou epi bloke tout zòn. Men lè yo vin sou ou, ou bezwen bay ant 4 e 5 milyon de goud pou y al retire, pou y al kalme baz la. Sa li menm, m te refize l. M te refize l paske mwen pa janm antre nan lojik la, mwen te prefere ranfòse lapolis la pou chak lè yo bloke lari a pou l jwenn, pou l koresponn avèk moun ki bloke l yo. E li valab tou pou gang yo. Gang yo gen moun ki te responsab yo. Lè antanke premye minis mwen di ke gang yo, yo gen manman, yo gen papa, yo gen parenn, men pèsonn pa sonje m te di sa. Lè m di gang yo rele m, mwen rive premye minis yon 4 mas, yo fin enstale m, epi tout gang rele m. Lè m te mande kote yo jwenn telefòn mwen, pèsonn pa janm poze kesyon sou sa. E pa kont, fòk mwen bay Maten Karayib kredi sa maten an, ki yo menm te konprann e yo te pase prèske yon semèn ap kòmante l. M bat bravo pou moun ki te nan Maten Karayib nan peryòd sa. Yo pèsonn pa t konprann. Donk, mwen menm mwen te lanse des alertes. Si te genyen de moun, pa egzanp de jounalis anketè, ki pa sèlman chita dèyè biwo yo, ap chèche nouvèl sou entènèt pou bay, enben, yo t ap ankete sou li, yo t ap jwenn kot plè a ye e yo t ap ede sosyete a rezoud pwoblèm nan. M bezwen konprann ke le Premier ministre c'est le chef CSPN. Men l pa dirije lapolis la dirèkteman. Se estrateji ke li defini avèk les autorités de la sécurité, le ministre de la Justice, le ministre de la Défense, epi les autorités policières pou retabli oubyen pou kenbe sekirite nan peyi a. M bezwen nou konprann sa. Kèlkeswa premye minis lan, si l pa genyen les bras armés pou l aji, ke l te gen bon minis lajistis, ke l te gen bon minis de l'intérieur k ap ba l enfòmasyon, si bra ame a pa la, l pa gen anyen ke l ka fè avèk li. So, dewogasyon an, se sa li ye. Bra ame an, li sipoze lapolis. Wi, se sa. Li sipoze lapolis. Donk, ou pa t gen lapolis avèk ou? Ou pa t gen lapolis avèk ou? Enben, jisteman, lè w fin enstwi lapolis, daprè ou, poukisa m te oblije mande DG Normil ale? Se paske gen bagay m pa t ka konprann. Si m te konprann yo, m pa t ap mande l ale, paske c'était un monsieur très compétent et intègre. Men, Kisa w pa t ka konprann? Kisa w pa t ka konprann? M pa t ka konprann, m pa ka konprann ke lapolis la pa gen tout libète l pou l aji. Paske mwen di l deja, pou yon gouvènman, yon gouvènman ki pa nan gang, w ap konbat gang. E m pa kwè m bezwen di w anyen ankò. Si yon gouvènman ou pa nan gang, fòk ou konbat gang. E nou pa t ka konbat gang nan? Nou pa t ka konbat li paske Enben, donk, nou te nan gang lan. M pa tande sa w di. Nou te nan gang lan. E, antouka, m pa konn si gouvènman an te nan gang nan, men mwen m pa t nan gang. Ok? M pa janm fè anyen ni ilisit, ni ilegal, ni ki pa reponn o standa sosyal. Jamè. De tout manyè, Joseph Jouthe la, dat sa a, m pa janm travay pou Leta, m antre nan Leta minis, m pa kwè se pandan m minis lan m t ap antre nan gang. E m ap ba w sa ankò maten an. Gen konpetans, gen minis ke pou te pran l, fò l te gen konpetans kapab kalme gang yo, ou konn sa? Kalme. Wi. Kalme gang nan. M pa di w konbat gang nan, mwen di w kalme l. Oh, ok. Fò l te gen konpetans, fò l te ka pran telefòn li epi l rele chak gang yo, l pale avèk yo. C'est ce que j'ai appris après ma démission.